Men kòman ke w ap kapab enskri nan konpayi sa, nan platfòm sa ki se Petronpay. Konpayi sa ki se yon konpayi denvestisman, e mwen pral montre w tout pwosesis ke w ap genyen pou ranpli pou ke ou kapab enskri oubyen kreye kont Petronpay ou. Avan ke m kòmanse, mwen salye tout moun. Nou gen avèk nou lidè mwen menm ki se Adamson Désir. E an nou ale ansanm kòman ke w ap kapab kreye kont ou. Dabò, e avan ke ou enskri, donk w ap resevwa yon lyen. Lyen sa a kapab soti apati de yon moun ki te deja ap pale w de Petronpay. Li eksplike w tout sa k gen nan Petronpay epi ou menm ou vin enterese epi li pataje lyen sa a avèk ou. Lyen sa a, donk se konpayi a ki bay li. Le moman ke ou fin enskri nan konpayi a, li tou ba w yon lyen pou ke lòske ou fin e fè marketing de konpayi a, donk ou fè yon moun enterese de konpayi a, donk li tou ba w lyen sa, le moman ke moun sa fin enterese, ou menm ou pa, epi moun sa di ke donk li vle enskri, epi ou pataje moun sa lyen pa w la. Donk, nan lyen sa, w ap jwenn yon non, sètadi ke w ap jwenn yon non ki akonpanye de lyen an. E non sa, se ou menm k ap bay li, se ou menm ki pral mete l nan fòmasyon denskripsyon an. Ebyen, ann ale avèk mwen, nou pral swiv tout pwosesis ke ou kapab fè pou ke ou enskri. Donk, m ale, m klike sou lyen sa, sou lyen sa, se lyen pa m lan. Li mennen m dirèkteman e sou platfòm lan ki se Petronpay. Kisa yo di m? Yo di m kreye kont. Epi, yo di m kreye yon kont, epi yo ban m non moun ki refere m lan. Yo di m ke si ke mwen ap kreye yon kont, ranpli tout fòm sa yo. Ebyen, moun ki refere m lan se te Adamson, sa vle di se te mwen menm, kòm se sou lyen pa m lan ke m te monte, donk non m tou moute sou li. Se konsa tou, le moman ke ou menm ou refere yon moun e nan konpayi a, le moman ke moun nan klike sou lyen pa w la, se konsa tou non w ap moute an tèt de pati enfòmasyon ke pral ranpli a. Ebyen, la yo mande m rantre username mwen. Username lan se yon non ke w ap bay ki akonpanye de 2 chif. Sa vle di, se yon ti sounon ke w ap bay, li kapab yon prenon, epi akonpanye de 2 chif, konsa tou, e ou konnen kisa w ap mete ladan. Men w ap akonpanye l de 2 chif. E se li tou ke yo pral akonpanye l avèk lyen an, yo pral mete l nan lyen an pou ke ou kapab pataje a tout moun ke ou fè enterese nan konpayi sa. Ebyen, men m ale, mwen di ke, ban m rantre pa m lan, donk, m te gen 12 Adamson nan deja, m rantre 12 Adams. Ok? Epi, yo di m pou ke mwen antre non mwen, enter your name. Yo di m antre non m konplè, m antre l, ki se Adamson Désir, m ka mete sa m vle, m mete sa. Epi, yo di m antre adrès email mwen, enter your email address. Kounye a, m rantre l. Donk, lèse m di w ke email ou se yon choz ki enpòtan anpil, anpil pou platfòm lan. Paske si gen yon enfòmasyon ke yo vle pase, se apati de email ou yo gen dwa fè l pase. Konsa tou, si yo gen yon, pa egzanp, lòske ou fin enskri, y ap mande pou konfime l. Pou konfime, mesaj ke yo pral mande pou konfime a, mesaj ke y ap voye ba ou a, se apati de adrès email ou. Donk, adrès email ke ou ap mete a, li sipoze aktif. Sètadi se yon bagay ki sipoze, lòske yo voye yon mesaj sou li, li sipoze moute sou telefòn ou an pou ke ou kapab verifye mesaj la, gade de kisa l konsène e konn kòman pou ke ou reponn oubyen sesi sela. Epi, m rantre, yo te mande m li, donk m rantre l. Epi, Yo di m chwazi peyi ke mwen ye a. Donk, m chwazi l. M chwazi l, se Ayiti ke m ye. M ale, m ale, m desann, m desann, m poko jwenn non. Kote w ye la? Ok. Ayiti. M tape. Ok. Donk, li tou moute. Epi la, yo mande m antre nimewo telefòn mwen. Donk, ou konnen, chak peyi ke w ap viv, donk, gen yon kòd ki akonpanye de nimewo telefòn ou. Donk, kòd Ayiti a, se plis 509. Mete l, 509. Wè, li tou chanje ti drapo a. Donk, m antre nimewo m, 44 97 75 02. Epi pa la swit, yo mande m enter your password. Yo di m antre modpas mwen. Donk, kisa m fè? M antre modpas mwen. Epi, le moman ke m fin antre modpas mwen, yo mande m pou m konfime l. Yo di m remete l ankò. Donk, m retounen mete l ankò. Le moman ke m fin fè sa yo, epi yo di m ke, donk, ok, m dakò. Epi, m tape sou sa. M ap tape menm sou create my account. Donk, le moman ke m klike sou li, donk, epi, le moman ke mwen fin enskri, donk, yo pral voye yon mesaj sou bwat mesaj email mwen. Donk, m ap retounen. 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 Epi, tape menm sou sa. Email mwen, donk, le fè ke mwen te enskri lontan sa deja, donk mwen te gentan siprime mesaj la, men malgre sa, mwen pral fè rechèch pou m gade si ke m kapab jwenn mesaj ke mwen te siprime a, pou ke m kapab montre w kòman ke l ap kapab parèt lòske ou fin enskri. M ale la, rechèch. Pi twonpe. Pi twonpe. Donk, m pa jwenn li. Le fèt ke m pa jwenn, di m poursuivre la recherche sur le serveur. Donk, m fè sa. Le fèt ke m te siprime l, m pa jwenn li kote pou m ta jwenn li an. Donk, m ap chache, m ap chache, ok, yo di m, pi twonpe, pi twonpe, ok. Ok, PetronPay, please verify your PetronPay account. Yo di m pou m verifye kont ke mwen te kreye a. M tape sou li, donk wè, li parèt kòman, li parèt, men kijan ke li parèt. Donk, sa ke m ap gen pou m fè, m ap jis klike sou confirm my email. Le moman ke ou fin tape men w, ou fin tape dwèt ou sou li, donk ou konfime ke ou kreye account ou. Donk, wè, m fè sa. Ann swiv. Donk, la, li mande pou ke m rantre, pou ke mwen antre nan platfòm lan, sètadi ke pou ke m rantre sou bwat, sou platfòm PetronPay mwen, sou balans, sou kont back office, m pa konnen, nan back office PetronPay mwen, donk li mande m pou m antre email mwen, email ke m te antre deja, li mande m pou m antre l, mwen antre l. Answit, li mande m antre password mwen. Donk, le moman ke ou fin antre password ou, w ap senpleman klike sou sign. Le moman ke ou fin ranpli tout enfòmasyon sa yo, w ap tape men w sou sign in, donk l ap mennen w dirèkteman, l ap mennen w dirèkteman sou paj, oubyen m kapab di sou platfòm lan. Sa vle di ke l ap mennen w dirèkteman sou kont PetronPay ou. E le moman ke li mennen w, donk w ap konnen, w ap wè tout enfòmasyon ke l ap ba w yo, l ap montre w baril yo, baril ke w ap bezwen achte, l ap montre w tout lòt bagay yo. L ap montre w back office ou, l ap montre w balans ou, le fèt ke ou poko envesti, l ap montre w ke ou avèk balans ou a zewo. Epi pa la swit, donk, yon moun ki ta renmen konnen kòman ke pou ke li achte baril li oswa e tout sa ki e konsène de Petronpay, l ap annik klike e sou ti i sa ki parèt anlè nan videyo a, w ap annik klike sou li, epi pa la swit l ap mennen w dirèkteman nan videyo ke m te lage oparavan ki te pale w tout bagay konsènan de Petronpay. Tout avantaj ke ou kapab jwenn nan Petronpay, tout e pwofi ke ou kapab arive fè, kòman Petronpay fonksyone. Donk, m te pale tout bagay sa yo nan videyo ke m te lage oparavan. E pa la swit, videyo ke m pral lage a, se yon videyo kote ke m ap pale w kòman ke w ap kapab achte baril ou. Donk, m panse ke se pwosesis sa yo, ce sont des choses ki parèt vrèman enpòtan. Le moman ke w konnen kòman pou w enskri, le moman ke w fin enskri, donk w ap bezwen e envesti nan baril ou. Donk, m oblije di envesti nan baril ou paske lè w ap gade Crowd1 ak Petronpay, se de choz diferan. Nan Crowd1, nou di achte package. Sa vle di moun ki nan Crowd1 yo konnen sa trè byen. Yo di se achte package yo. Donk, lè w nan Crowd1, ou achte package ou. Alòske lè w nan Petronpay, ou envesti kòb ou. Se envesti ou envesti kòb ou. Donk, ou envesti kòb ou nan yon baril. Baril la, se pa yon choz ki gen gaz. Donk, le moman ke ou envesti kòb ou, donk yo pral ba w gaz. Non, se pa sa. Donk, baril la, se yon choz ke ou fin envesti kòb ou ladan, ebyen, kòb sa, li pral travay, li pral travay pou ke yo ba w yon randman total de 300% nan yon entèval de tan de 10 mwa. Sa di ke soti lendi pou rive vandredi, donk y ap ba w yon bonis kotidyen, sètadi yon bonis k ap vini sou kont ou chak jou. Sa pral depann de ki baril ke w te pran. Donk tout enfòmasyon sa yo nan premye videyo ke m te lage a, mwen swete ke ou menm ou dirije w vè premye videyo a. Donk tape dwèt ou sou ti i a, epi pa la swit, l ap mennen w dirèkteman nan videyo yo. M ap mande w silvouplè pou w ban m yon like e pa bliye abòne a chanèl la pou ke ou kapab kontinye jwenn tout enfòmasyon konsènan de biznis lan. Epi pataje l pou ke ou kapab fè tout lòt moun ou yo, tout zanmi w yo konnen tout enfòmasyon enpòtan sa a konsènan de Petronpay. Se la ke mwen mete yon fen nan videyo sa a, n ap kwaze nan yon lòt videyo. E babay tout moun, tchaw!